m se yon machann dlo. Men machann dlo m nan machann dlo a frè m, vi nou an danje. Tèlman nèg yo pran peyi a yo kraze l. Yè la yo tiye 2 machann dlo. Poutèt kisa? Poutèt otorite yo moute dlo yo. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a la se sou nou, nou menm ti inosan k ap bay dlo pa grenn, k ap fè 15 goud. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a la se sou nou y ap revandike touye yon pakèt bann ti machann dlo k ap vann pa grenn. Mezanmi li pa fè sans. Nou menm nou pa konn anyen. Si nou menm ti egare k ap vann pa grenn e nou menm n ap revandike. Peyi a p ap janm ranje vre. Sa se rele vyolans. Men si otorite yo nou menm nou te pale avè yo nan yon fason, m te kwè yo te kapab konprann. Non men nou menm ti inosan nou pa konn anyen. Kounye a la m vin sanse vin pè vann dlo a kounye a. Non sèlman yo pa vle pran l pou 10 goud, en men pou yon dlo ap vann 10 goud, men li pa bon, li pa bon. En, pou m ap fè 6 dola sou li, lè m pa fè 6 dola sou li vre, m ap jwenn pete, m ap bay moun. Konbyen w peye gwo sachè a? En, pou ap achte yon gwo sachè dlo, yon ti sachè dlo, en, pou 35 dola. Li pa bon mesye, 35 dola. 35. Konbyen te konn vann avan? Oh, kouman sa? Konbyen nou te konn achte l avan? Nou te konn achte l 26 dola. Nèg yo voup, men se yon sèl kou a mezanmi. 36, a monchè, li pa bon. Amen. 26 dola nou te konn achte yon dlo. Yon sachè dlo. Ou menm nan ou te konn achte yon grenn nan 5 goud, kounye a la si w pa gen 15 goud, ou p ap pran 2. Si w pa gen 5 dola, ou p ap pran 3. Li pa bon. Non sèlman yo pa pran l, e y ap touye nou. Yo touye 2 la yè. Ki kote yo touye 2? Yo touye youn mache Salomon, li pa bon bro. Li pa bon. Kiyès ki touye 2? Nou pa lakoz, nou pa lakoz, nou pa konnen moun ki pa vle pran l. Moun ki gen gwo ògèy, ou konprann sa m vle di w, moun ki pa konprann anyen de peyi a. E moun sa yo k touye l. Men pa rapò avèk dlo a w ap vann nan, èske li reponn avèk bezwen an? Non monchè, oh aktyèlman e deyò wi m ap dòmi frè m. Ou pa wè valiz mwen? Nou pa ka peye kay ankò. Ou konprann sa m vle di w? E deyò wi n ap dòmi nou. E deyò n ap dòmi la wi menm. Amen. Nou pa ka achte yon plat aleken non, n ap vann 5 sachè dlo nou pa ka achte yon plat aleken. Yo rele nou machann, yo di machann dlo pa janm manje aleken e pen a manba. E vre pen a manba nou manje. Nou pa kapab fè kòb aleken. Ou konprann sa m vle di w? E pa fòt nou. E pa fòt nou. Ou konprann menn? E pa fòt nou. Yo touye nou, men y ap touye machann dlo yo, kounye a nou oblije pa ka vann dlo. Ou konprann sa m vle di w? Vann dlo a, e pou nou fè yon ti bagay kanmenm. Nou gen pitit, nou gen madanm. Ou konprann sa m vle di w? Fòk nou lave, fòk nou bwè. Ou konprann sa m vle di w, nou pa ka mache sal. Ou di, pou di aktyèlman w ap dòmi nan lari. Nan lari wi, n ap dòmi wi. E ou gen madanm, ou gen pitit? M gen madanm, m gen pitit. Kote yo ye kounye a yo menm? Monchè papa, madanm fanm nan, m te voye kay papa l. Li kay papa l aktyèlman. Aktyèlman la papa l ap ba l bri. Poutèt mwen menm, paske papa l te pale l anpil piga l ansanm avè l. E tifi a renmen m, m renmen l. Ou konprann sa m vle di w nan fason nou. Aktyèlman la, papa l e bri l ap ba li la pou l vin jwenn mwen nan lari a. Ou konprann paske papa l te pale l poutèt mwen menm. E sa fè m vin vann dlo bay nou si pou m ka pran swen madanm mwen avèk pitit mwen. Lè m gade m wè sachè dlo a p ap ka fè anyen pou mwen vre. M ap fè nenpòt 2 jou m ap vann dlo m pa ka bay madanm mwen 200 goud. En sa k fè sa menm? Pa jou, konbyen sachè dlo ou vann pa jou? Pa jou. Lè n ap pale de sachè a grenn, konbyen grenn dlo ou vann? Grenn dlo? Wi. Non, si n ap pale de grenn dlo, a yon grenn nan, nou di sachè a. Oke, pa gen bagay non, si pa gen lavant, oke, si Bondye pote w sekou, ou ka vann 5 oke pou jounen an. Ou menm, ou pa ret la, ou pran yon pen a manba. Demen si Dye vle, ou pran yon lòt pen a manba. Lòt ti kòb la ba nou si w ap sanble pou wè si w te ka manje yon ti diri. Ou konprann sa m vle di w? Li pa bon mesye. Piga nou touye nou, e pa nou k moute dlo yo, e pa nou k moute bagay yo. Se pa nou menm. Devan Bondye nou inosan. E si n ap plede touye nou ba nou, paske sa fè sa nou gon jij, nou gon jij pou nou espesyal. Li rele Jezi Kris de Nazarèt. E sa fè m p ap pè vann dlo a mwen menm. Ou konprann sa m vle di? Paske m konnen depi w touye m, m gon jij ki rele Jezi Kris de Nazarèt. Depi kilè w ap vann dlo? Mwen, m ap vann dlo lontan depi lè dlo t ap vann goud. Ok men. Dlo t ap vann goud. Depi lè la m ap vann dlo. Ok. Fò ti eksplike nou istwa w non. Bon, istwa dlo lè dlo t ap vann goud, ta sanble lè dlo t ap vann goud, wo, li te itil nou. Li te itil nou anpil. Madanm nou, pitit nou, nou manje, nou bwè, e nou bay moun dlo anpil. Gen plis mandyan ke moun k ap achte. Ou konprann sa m vle di w? E sa fè yo di, si nou te konn fè 8 dola sou dlo a, nou pa fè 8 dola sou li vre. Paske w ap jwenn nenpòt 5 moun k ap mande w. Ou tande? Pandan nan yon sèl sachè dlo ou al pran wi, ou jwenn nenpòt 5, 10 k ap mande w. Ou p ap ka bay tout. Men kanmenm, kanmenm, w ap bay de twa. Ou tande? W ap bay de twa. Mezanmi, moun yo pa kite nou pase pou si nou ta jwenn yon moun swaf dlo nan lari a ki tonbe nan lari a, pou n ta pete yon sachè dlo, pou n vide sou li pou l pa mouri. Nou pa kapab fè sa ankò. Kounye a si moun mande w yon grenn dlo, ou konprann sa m vle di w, ou oblije di, frè m p ap ka ba w non. M p ap ka ba w l vre non, e 10 goud li vann kounye a wi. Ou konprann sa m vle di w, nèg la soti pou l touye w. Nèg la konnen e vle w pa vle, e mechan w mechan. Epi e pa vre, paske depi m maten m poko manje. Ou konprann sa m vle di w, men m gentan sou 2 sachè dlo e 2 pen a manba m manje. Si m al manje 4 pen a manba m p ap ka al achte yon sachè dlo ankò. Ou konprann sa m vle di w, paske m ap gentan te manman lajan. En, e pa fòt nou. Pa touye nou nan lari a. Men y ap tiye machann dlo yo nan lari a, nou menm k ap vann pa grenn. Nou pa konn anyen. Se pa nou menm ki otorite yo. Okontrè, e favè nou fè nou. Paske w ap mache, n ap pot dlo ba ou. Si nou te gen lanmou vre, ou pa t ap touye nou. Paske e pa nou menm ki otorite dlo yo. Silvouplè, m pa di nou pa moute tout bagay, pa sa m di non. Men pati dlo a, silvouplè, pa manyen l, paske sa fè sa yo di dlo se lavi. E pa sa nou di? Hein, èske e pa sa nou di? Ou pa ka ap touye nou. E pa fòt nou. Paske lè w swaf, ou pa gon dola pou achte, ou wè n ap di w, pafwa nou konn fè w kado yon grenn. Poukisa w ap touye nou? Hein?